Kite m salye ou menm k ap pran ti tan pou gade videyo sa a. Kite m remèsye w tou avèk anpil sajès. Mwen apresye a chak fwa ou swiv sou paj la e ou pataje videyo mwen. Jodi a videyo m ap fè la jodi a, li yon ti jan parèt dwòl, men mwen oblije ap fè l. Èske se yon pwen Ayisyen pran? Oubyen, pito mete, ban m di Ayisyen pran. Pou yo pa janm viv nan pwòpte. Pou yo pa janm wè yon bagay ki pwòp lakay yo konsa. Tout peyi sou latè pwòp. Tout kote w ap pase, kote ki pa pwòp la se kote ki poko fèt. Sa vle di leta poko mete l pwòp nan pwòpte. Li an tè bati oubyen li pa nòmal, li pa pwòp. Men tout kote leta pran dispozisyon pou fè zòn sa a pwòp, li rete pwòp. Ayiti se diferan. Èske Ayiti pa yon peyi menm jan ak peyi sa yo? Èske Ayiti se pa menm tip de moun sa yo? Èske se vre se moun Ayiti ki enferyè a? Paske yo aji nan sans enferyè a, paske yo konnen yo enferyè, oubyen m ta di w, yo konnen se moun nwa yo ye, yo aji nan fason pou di se moun nwa yo ye. Èske se sa k fè sa? Mezanmi, gad yon peyi, èske nou ka fè yon peyi sa mesye? Gade istwa nèg yo nan Gonayiv. N ap raple nou, nèg yo te brile mèri Gonayiv la, nan antre fwa la, nan zafè militan, tout moun se militan Ayiti. Tout nèg yo kite inivèsite, yo kite pwofesyon ki pwòp a yo menm, tout moun konvèti an militan mesye. Èske li pa ta nòmal pou nou fè rektora a mete militan nan kourikoulòm yo? Anfen, m poze kesyon an. Paske tout moun se militan. Militan pou kisa? Militan nan yon sèl objektif, pou yo kraze byen Leta. Militan nan kisa? Nan yon sèl objektif, pou yo fè koudeta. Militan nan kisa? Nan sèl objektif, fè peyi a lèd, fè peyi a sal. Mezanmi, nou pa swiv sa sou rezo yo. Pa gon kote Ayiti ou kapab gade pou di sa se yon bèl kote non. Alò ke tout Leta envesti nan li pou l bèl wi. Gade istwa nèg yo gwo jodi 18 me a nan Gonayiv. Gade mèri Gonayiv la. Òtrefwa nèg yo brile l. Majistra a, yo fè, yo mete tèt yo ansanm, yo pentire l, yo fè l bèl. Epi w wè, gade, gade l kounye a non, gade l pou nou wè non. Èske nou vle viv nan pwòpte? Oubyen èske nou vle viv nan malpwòpte? Ayisyen, chanje mantalite nou. Fòm demagoji sa yo pa itil peyi a anyen, yo pa itil nasyon an anyen. An nou fè bagay ki konstriktiv. Kote tout moun kapab jwenn yo pou yo viv, pou yo fonksyone avè yo. Gade, ale nan lòt peyi w ap wè, tout kote yo pwòp, men Ayiti, chak sa leta fè pou l mete peyi a pwòp, yon gwoup sanzal, vakabon vini, yo mete dife ladan. Se pou nan nouvèl konstitisyon sa a, yo te sipoze mete pou lapolis avèk lame defann tout byen leta yo, andan oubyen andeyò lalwa. Nan nenpòt sikonstans, fòk lapolis gen mwayen, fòk li gen kapasite pou l defann, pou l pwoteje tout byen leta. E tout moun tou ki nan peyi. Paske byen leta se yon envestisman li ye. Se yon envestisman li ye. Èske lapolis ka kanpe konsa, ap gade epi ap brile yon mèri konsa? Ap gade epi ap brile yon peyi konsa, lapolis sipoze entèveni pou mete lapè, evite nèg mete kawoutchou sou wout leta depanse pou fè yo. Hein? Mwen m swete nèg yo aranje konstitisyon an, fon panche sou sa, pou ke yo kapab jere byen leta yo tou. Leta pa ka tout tan, tout tan ap re, ap re, ap rekonstwi sa l te konstwi deja. Hein? M konnen tout bagay ki konstwi gen yon egzistans, men li poko rive. Hein, yon mèri pa ka pentire jodi demen pou nou met dife ladan. Fòk leta mete sa nan konstitisyon an. Ansanm dè sitwayen ki ap redije konstitisyon an, yo mete l pou yo fè ke lapolis gen pouvwa nan men l. Se yon pouvwa konstitisyonèl. Ke pou l defann, pou l pwoteje tout byen leta yo, nan kèlkeswa kondisyon. Pou sanzave, pou vakabon pa mete dife nan yo ankò. Sistèm politik sa, estrateji sa yo, nou pa ka nan yo ankò. Tout se pou kesyon politik. Bon imajine w, lè w fin mete dife ladan, pou bay nèg paw la pouvwa a. Lè l vini, li pa pral konstwi sa w te mete dife ladan an. Kiyès k ap pèdi? Se ou menm k ap toujou nan mizè, se ou menm ki p ap janm ka jwenn envestisè vini. Pou vin envesti, pou jwenn travay, paske se yo konstwi, pa janm gon bagay yo, nèg la gentan konnen. Depi yo fin rekonstwi l la, lòt semèn nan ou pral brile l, li oblije ret lakay li. Se senp ke sa wi. Anfèt, videyo sa mwen konseye nou pataje l pou mwen e chanje mantalite nou, ann fè bagay ki pi pwòp. Olye n ap mete dife, an nou pentire, an nou fè bagay bèl, an nou fè peyi a bèl, nou ka fè l, an nou fè l. One love, mwen renmen nou tout, sèlman chanje mantalite. Tchaw.